jan ke mwen te pwomèt li nan videyo pase a, mwen te di ke m ap montre nou de A a Z kòman ou menm pèsonèlman ou ka voye papye w ale sou paj migrasyon an. Malgre gen yon moun ki te di m anpil nan sant entènèt yo pa konn pwosesis la byen, men ou menm si ou konnen li, donk ou kapab ale epi ou moutre yo men kòman li ye, si w pa gen aparèy. Men malgre sa, m pral moutre w ke ak telefòn ki nan men w lan, ou kapab fè l pou kont ou. Sèlman, swiv trankilman ansanm avèk mwen, gade videyo a byen, e w ap wè se pa anyen li ye. Donk, si w ta jwenn yon moun tou bò kote w ki nan difikilte, ou kapab oryante l, ou kapab ede li. Men, avan tou, kite m salye nou tout ki abitye gade videyo m yo, ki toujou pataje, toujou kite yon kòmantè. Donk, yon gwo salitasyon pou nou kote nou ye a. E kite m di w, se toujou yon plezi pou mwen, pou m toujou pase kite enfòmasyon pou nou, nou konnen k ap itil nou. Ou menm ki gen papye w ki ekspire nan men w, donk ki poko voye l ale. Donk, rete la, m ap montre w de A a Z kòman ou dwe fè sa. Men, pa bliye tou, jan m toujou di w, lavi ou pi enpòtan pase tout bagay. E lavi w mezire. Pa gen tan ankò. Ou bezwen remèt Jezi lavi w, paske tan yo ap pase tankou van. Ann antre nan sijè nou kounye a. Premye bagay w ap fè, ou pral sou sa, sou telefòn ou an. Ou prale sou li, sou telefòn ou an, sou imaj sa a, epi w ap klike la a. Agregar otra cuenta, ok. Ou tann li, l ap mache, ok. Ou klike la a sou Google. Gade byen, lè w fin klike sou Google, w ap kite l mache pou kont li. W ap pran Crear cuenta. Ou wè li la anba ki di Crear cuenta sou telefòn ou. Epi w ap di para uso personal. Ok. Lè w rive la w ap wè nombre, apellido. W ap ekri non ou epi avèk sinyati ou. W ap ekri non ou avèk sinyati ou. Premye anlè a se non ou, dezyèm anba a se sinyati ou w ap ekri ladan li pou w kapab kreye kont lan. Ok, pou w ka kreye kont lan. Èske w wè? Donk, m pran, ou ka, mwen mete nenpòt non, men w ap met non w. Epi lè w wè día a se jou ou fèt la, mes la nou konnen se mwa, epi año a se ane ou fèt la pou w kapab mete li ladan li. Epi nan anba kote ki make jan lan, w ap mete si e gason w ye, w ap mete gason, si e fi w ye, w ap mete fi. Epi w di siguiente oubyen suivant. Epi la, y ap di w e chwazi yon non, yon email, yon non, ta bay email ou ka pran non konplèt ou mete a, epi w mete chif la dèyè li. Donk, pou w kapab bay. Wè li, m mete sa, n ap wè, yo di m donk sa pa, sa gentan la deja. Malgre m mete chif dèyè li, yo di li la deja. Epi yo di men sa ki disponib. Wè li, yo di men ni sa anba li disponib. Donk, m chwazi. Piske bezwen, m bezwen moutre nou, mwen chwazi l. Ok? Lè m fin chwazi l, m fè swivan an. Epi kounye a ou mete modpas la. Donk, se moutre yon bagay m bezwen moutre nou, m mete sa konsa. M mete yon modpas konsa. Men nou pral wè, y ap di m sa a, lè m fin mete, m ta pral fè 1 a 9, yo di m li pa bon. Kounye a, m mete yon non plis chif, m mete senbòl ladan li. Poukisa? Pou yo kapab kite m pase. Donk, men mete yon bagay ou p ap bliye. Wè sa m mete a, mete yon bagay ou p ap bliye. La yo mande m nimewo telefòn. La a enpòtan, mezanmi. Lè n ap kreye email pou nou voye nan paj imigrasyon. Toujou met telefòn nou lè nou pèdi email la oubyen modpas la. Donk pito nou pèdi modpas la, nou pa pèdi email la. Ak nimewo telefòn nou, n ap ka rekipere email la ankò. Toujou fè sa. Toujou bat pou nou met nimewo telefòn nan. Paske depi ou wè modpas nan imigrasyon lan pèdi, donk avèk email la, ou kapab rekipere modpas la. Èske nou la? Donk se konsa, donk pou kapab kreye email la, pou kapab al kreye kont lan sou paj imigrasyon. Donk pou videyo a pa twò long, m ap fè l pou nou youn aprè lòt. Donk se te yon plezi pou mwen, pou m te kapab pase ban nou enfòmasyon sa yo m konnen k ap itil nou. Si w nouvo, abòne epi pataje l ak yon zanmi w. Epi pwochènman m ap vini avèk, aprè piske w vin gen email la, kounye a nou pral kreye kont la, pa bliye w ap kreye yon email plis ou pral kreye kont la kounye a sou paj imigrasyon an. Donk a la pwochèn, pa bliye abòne pou w kapab toujou jwenn tout videyo yo. Non pa mwen, se toujou frè ou, Jacques, ki toujou la pou enfòme w. A la pwochèn.